yo pran m, yo sòti avè m. Pa t gen twòp pawòl ki te gentan di. Èske yo frape w? Non. Sa vle di ke yo byen trete w? Yo nik pran m, yo deplase avè m. Yo pa fè m anyen. Ok, kounye a y ap mennen w bay lapolis. A ki santiman kounye a ou pral nan men lapolis? Kouman w konprann sa? Poukisa se ou menm menm sa rive? Poukisa se ou yo endekse? Bon, m panse ke li lojik pou m ale nan lapolis, paske yon tèl krim konsa fèt, se yon, avan tou se san m, se san m, paske se yon elèv lise, menm jan avè m, mwen m te fè tout karyè m nan lise tou. Sa vle di ke sa fè m mal anpil. Lè m aprann sa, sa fè m mal avan tou pou demwazèl la. Aprè sa, m wè se foto m yo poste. Bon, m pa ka rete, mwen tout tan larmes aux yeux, tout moun lakay mwen ap rele anmwe menm jan avèk paran ti dam nan. Sa vle di ke fòk mwen te ale, fòk mwen te ale pou m al reponn kesyon, pou tout bagay al klarifye. Men regrè ke m genyen, se pandan ke n ap planifye avèk kèlke otorite pou nou debake nan dcpj anviwon demen si Dye ve, epi nou pa t gentan ale. A ki otorite w t ap planifye? A ki otorite w t ap planifye? Kòman? A ki otorite w t ap planifye? A ki kiyès? A ki otorite w t ap planifye pou yo vin pran w mennen w nan dcpj a? Bon, m p ap ka di w a ki otorite paske se pa mwen ki t ap pale avè w dirèkteman. Se te paran m. Ok. Paske se pa mwen k ap pran okenn desizyon pou kont mwen, se paran m. Ban m remande w sa ankò. Ou di m kay ou te fè foto, kay jòn, chanm ki te pentire an jòn ou te fè foto a, kote kay sa ye ankò? Se nan ki zòn? Dèlma 18 li ye. Ki dènye fwa w sot nan kay sa a? Dènye fwa. Bon, m panse ke. Non, pa panse. Gade, gade, pa panse. M gen 2 mwa. M gen anviwon 2 mwa kanmenm. Ou gen 2 mwa depi w sot nan kay sa a? Anviwon 2 mwa. Ok. Anviwon 2 mwa. Ok. Men moun nan toujou abite nan kay sa a? M panse ke wi. Ok, ok. E menm si l pa ta abite ladan l, gen mwayen ki ka, gen mwayen ki egziste si nou bezwen konn kay la pou nou konn kay la. Ok. Men poukisa w te fè foto sa kay moun sa anviwon 2 mwa? Poukisa m te fè l? Foto a. M jis fè foto a paske m renmen fè foto. M fè yon foto. Ok. Men poukisa depi lè w fin fè foto a ou pa janm al nan kay sa ankò? M pa jiska prezan m pa janm di w sa, m pa janm di w m pa janm al nan kay sa ankò. Non, ou di m ou gen anviwon 2 mwa depi ke w pa al nan kay sa ankò. Epi, ou gen anviwon 2 mwa depi w sot nan kay sa, ou pa dakò? Ou te di m anviwon ki lè m te fè foto a, pa sa w te di m? Wi, 2 mwa. M nan kay la? Wi. Ou gen 2 mwa depi w fè foto sa? Wi, anviwon 2 mwa, anviwon 2 mwa. Ok, si w te, ok, si w fè foto sa anviwon 2 mwa, enben foto sa fèt aprè ou fin pale avèk, foto sa poste aprè ou fin pale a Evelyne, sa vle di ke telefòn ou pèdi an out. Kòman? Si w gen 2 mwa depi w fin fè foto, 2 mwa anviwon depi w fè foto sa, sa vle di se yon foto ou fè an out. E ou poste l, ou poste l an out. Ou Se pa mwen poste l. Se pa mwen poste l. Se ide sa m ap di w la. Patwon, e ou k fè foto, tande. E ou k fè foto. Son foto mwen fè. Men, m panse w t ap poze m kesyon sou ki telefòn foto a fèt. Èske w konprann mwen? Non, men depi lè telefòn ou pèdi, ou pa gen telefòn, e sa w te di m? Jiska prezan, m pa di w non, non. Enben, sa m di w, kiyès. M panse ke ou t ap di m sou ki telefòn mwen te fè foto sa, ou pa poze m kesyon sa. Ou vle tou reponn li, reponn li non. Tou reponn, tou reponn. Tou reponn, sou ki telefòn ou te fè foto a? Sou ki telefòn ou te fè l? Sou yon lòt telefòn. Ki pa kòmsi telefòn. Dènyè kesyon, èske w abitye mennen, dayè ou se yon bon ti djentlemenn, ou se chimis, ou kondwi, ou kondwi bakolodè trè byen, eksetera, ou gen ti mennaj, bon ti jènjan. Èske sa rive dèfwa kay zanmi w sa ou genyen nan Dèlma 18 lan, ou konn mennen, ou konn fè, li konn sèvi yon ti baz pou ou tou, ou ale, ou fè yon ti enjoy, mennen yon ti girlfriend, fè yon ti enjoy. Sa konn rive w, 2 oubyen 3 fwa, pa plis. Non, m pa konn fè sa menm. Ok. Ki laj ou menm? M gen 24 an. Kot mennaj ou? Bon, aktyèlman m pa gen mennaj. Ok. Premye fwa ou manyen zam, ki te premye enpak sa te fè, sa te fè nan vi w? Kòman? Premye fwa ou manyen zam, èske ou te choke, ou te panike? M pa leve nan sa, m pa konn manyen zam. Ok, mèsi, se te dènyè kesyon. Fò m di tout moun ke la ou nan wout y ap mennen w nan bay lapolis, se sa? Chalmas! Ok. Antouka, mèsi anpil. Ou pa gen anyen ou bezwen di peyi a anvan n ale? M pa gen lòt kesyon, men ou pa gen anyen ou anvi di peyi a, sosyete a k ap tande w? E men sa m anvi di, premye sa m ap di, m ap voye kouraj pou paran ti dam nan ki mouri a, e m ap voye kouraj avèk moun lakay mwen tou, paske nan moman la yo gentan atriste paske depi se yon bagay legal, men sè di kanmenm, m prale nan men lapolis e fòk mwen te ale, e m konnen ke mwen te bezwen ale tou. Epi pou tout moun ki konnen m, ki konn pèsonalite m, ki konn kisa m ye, ki kwè nan mwen, toujou rete pozitif. Paske mwen menm, m pa ba w manti, byen ke sa fè m mal, m kriye anpil, men m vin mare kanson m, m kenbe diyite gason m, epi tou mwen inosan, epi tou m kanpe dwat. Tout moun rilaks epi tou sa k ap fèt la l ap fèt, epi tou pou m retounen lakay mwen. Ok. Men èske si pe aprè lapolis nan ankèt li, li vin konstate ou konplis nan asasina Eveline, kisa w ap di tèt ou? Bon, m pa menm bezwen di tèt mwen paske m p ap janm ka sòti konplis. Men ban m di w Obed, ni ou menm ni mwen menm, nou se de entèlijan. E m konprann atitid ou e konpòteman w. Ou pa janm konnen ke ou gen okenn relasyon avèk Eveline Sincère? Ni sou Facebook, ni sou WhatsApp, ni sou anyen menm? Eveline Sincère, mwen di w sa deja. Mwen reponn kesyon sa deja. Hein? Mwen reponn kesyon sa deja, m te di sa deja, pa ditou. Ok. Men telefòn ou an pa t gen kòd sou li, non? Non, li pa gen kòd sou li. Ah bon? Non, li pa t gen kòd sou li. Ou ka raple m nimewo telefòn ou gen ki te pèdi a? Kòman? Èske ou ka raple m nimewo telefòn ou di ki te pèdi a, sa w te genyen an ki te pèdi a? Bon, pou mezi de sekirite, m p ap ka di w li. Non, men ou pa genyen l ankò, li pa nan men w. Ou mèt ba nou l. Ou pa gen telefòn. Ou pa genyen l ankò. Non, men ban m di w yon bagay. Si ke. Ban m sa, ban m sa, ban m sa epi se, ban m sa epi ou gen rezon. Si ke ti dam nan di konsa ke li rekonèt mwen byen, li konnen m konn kominike avèk ti dam nan, sa vle di ke li menm, li gen nimewo a, l ap vin avèk nimewo a li menm. Men se pa mwen menm k ap ki pral pale de nimewo. Antouka, e premye bon, e premye bon, e premye bon ti jènjan wi ki pa met kòd sou telefòn. Bon, sa vle di ke, sa vle di ke depi nan sa ou gentan wè m se yon nèg ki dwat. Wi, li posib. Li posib. Antouka, ann tann. Antouka, kouraj e n ap kontinye gade kesyon an. Men, la nouvèl se ke jodi an, nan ri Sen Maten, mesye Jenèf yo aprann ke ou nan zòn nan, m ap klè, gen moun nan zòn nan ki di, m ap reprann ke ou gen lontan depi ou pa stab nan zòn nan. Mesye Jenèf yo aprann ke w nan zòn nan, epi mesye yo, kòm yo konn lapolis ap chache w, yo vin pran w lakay ou, ou di manman w te la, papa w te la, e m ap mande papa Obed, si w ap koute emisyon sa oubyen sè Obed, rele nou kounye a oubyen voye yon tèks mesaj pou nou sou 37 11 87 34, n ap rele w 37 11 87 34. Nèg yo aprann ke w nan zòn nan, Sonsonn debake avèk ekip li. Yo pran w epi yo enfòme Barbecue, Barbecue vin chache w, e pandan n ap pale la a, ou nan wout pou w ale nan on komisarya, mesye yo deside al depoze w nan on komisarya pou yo remèt ou bay lapolis ok, pou yo remèt ou bay lapolis. Mèsi anpil Obed, kenbe la kouraj epi ankèt ap toujou mennen paske jodi an moun toujou ap kriye lanmò Evelyne Sincère. Mèsi bokou kouraj epi lapolis konfime n konfime n silvouplè lè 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 yo rantre nan komisarya a konfime nou lè yo rantre nan komisarya a. Fò m di moun yo si se fanmi Obed k ap rele mwen voye yon tèks pito, mwen pap kapab reponn telefòn nan, paske si se yon fanmi Obed, èske se yon fanmi Obed k ap rele? Se yon fanmi Obed? Ok, si se yon fanmi Obed, se tèks pou n tèks mwen, papa l, manman l oubyen sè l eksetera, tèks mwen. Antouka, gen de bagay ki enteresan misye di nou, kay la li egziste, e kay la egziste, li konn kot kay la ye, hein, misye konn kot kay la ye, se de kanmenm kesyon trè trè enteresan e sou kesyon. Èske se fanmi misye nou gen an liy la? Tande, wè, sa e fanmi misye, se papa l? Bon e pa fanmi l epi w ap rele se bon sa pou fè m monchè. Bon w pa fanmi l epi w ap rele m nan telefòn mwen tandi ke m mande pou fanmi an. Ou on ti jan pa respekte m monchè. Oh sa k pase oditè sa la a? Men e sa k fè yo ou wè lè moun yo vote nenpòt moun nan eleksyon e bagay sa yo wi.